Yo pa gade video Klass yo sou chanèl YouTube Klass la poutèt pou Klass pa fè yon milyon view. Maestro Richie gen plis ke 25 ans depi lap fè mizik. Je ne suis pas son porte-parole, mais l'histoire est là, les données sont là, les écrits sont là. Alò jodi a, pou nou pran tout sa Maestro Richie posede kòm kalite, tout bèl mizik li fè, se tout mizik sosyal, e Richie se sèl nèg, si nap swiv sa byen nan sa istwa kite pou mwen, paske m pat la de lè Richie te kòmanse, ki fè hit ak lanmou. Gen nèg ki fè hit sèlman a mizik lanmou, men ki pa fè hit avèk mizik sosyal. Gen nèg ki fè hit a mizik sosyal, ki pa fè hit a mizik lanmou, men Richie fè hit nan tout bagay sa yo. Kidonk, jodi a, apa tout sa Richie fè nan pou nou, tout mizik sa yo Richie kite pou nou, pou nou konsome, pitit pitit nou gen pou konsome, jenerasyon k ap vini an gen pou konsome. Alò, jodi a, nou panse ke Richie pral rete gade sou 1 milyon view, e konbyen mizik ki soti ki fè 1 milyon view nan mwens ke 24 èdtan? Kote mizik sa yo? Rezilta yo toujou fèt nan bal yo.